Spesyal Eleksyon VPX News! VPX TV Rezo ak tout rezo li yo entèkonekte atravè mond lan ap prezante w yon seri deba nan kad eleksyon. Spesyal Eleksyon News! VPX TV Rezo. Yon ekip repòtè ak prezantatè pral pase kandida yo nan bon laye pou konnen ki moun yo ye, plan ak vizyon yo pou kominote a. Yon sèl rezo, yon sèl ekip. VPX TV Rezo, yon referans. Kèlkeswa kote w ye nan mond lan, ke w Miami, ke w New York, ke w Ayiti oubyen ke w nan Panyòl, branche BPX. Enjoy! Mesdames et messieurs, bonsoir. Donk, w ap swiv PBX Rezo TV. Donk, nou devan library North Miami an la, kote ou konnen gen 2 semèn early voting. Donk, jounen jodi a la, nou sou dezyèm jounen, nou sou dezyèm semèn early voting lan, kote nou gen plizyè politisyen ki avèk nou nan library a la. Nou genyen avèk nou senatè Jason Pizzo, nou gen plizyè lòt senatè, nou gen plizyè lòt, donk, pèsonaj politik ki ansanm avèk nou la. Nou pral pran yon ti poz, tounen n tounen, nou pral resevwa senatè Jason Pizzo ki avèk nou devan library a la, ki vin konstate, ki vin gade kòman eleksyon ap dewoule nan vil North Miami. We want representatives that are going to serve us, the people, and not themselves. We want representatives that can relate to us and our everyday struggles here in the state of Florida. We want individuals that are gonna wake up every single day and ask themselves, what can I do to better the lives of Floridians? And I want you to know that I am that candidate. If you are concerned about a loaf of bread being $3.50, I am your candidate. If you are concerned about a two-bedroom apartment being more or over $2,000 here in the state of Florida, I am your candidate. For every woman here in this room, if you are concerned about your right to choose, I am your candidate. I am going to ensure that every child in the public school system gets a nutritional breakfast and lunch. It is the right thing for us to do. I am going to ensure that we get farmers access to capital. And I will ensure that every family in the state of Florida that desires to will get the education and will get the seeds to plant their own fruits and vegetables right in their own backyards. My name is Naomi Esther Blamire, and on November 8th, I'm asking you to vote me as your next Commissioner of Agriculture and Consumer Services. And I guarantee you, you will not be disappointed. Thank you. Se Marlène Bastien, kandida pou Miami-Dade County Commission District 2, punch nimewo 76, k ap pale avèk nou. Le 8 novanm ki pral vin la gen yon eleksyon ekstrèmman enpòtan e chwa a klè. Nou pral deside ant yon moun ki gen 40 an k ap sèvi nou, k ap devlope tout pwogram pou amelyore kondisyon vi nou e kondisyon fanmi nou, ke se ede nou nan aksè a lojman bon mache, jwenn pi bon travay, ede pwofesè jwenn pi bon salè, ede moun k ap travay, k ap okipe ti granmoun yo pou yo ba yo meyè kondisyon, ede travayè nan ayewopò yo, chofè taksi, ebyen ki gen, y ap maltrete, ke se nan ede tout timoun yo kreye pwogram pou yo, pwogram aprè lekòl, ebyen fanm sa, Marlène Bastien, toujou la pou nou. Le 8 novanm ki pral vin la, mezanmi, chwa a klè. Nou pral eli yon moun, ebyen, ki toujou la pou nou. Nou pa pral eli yon politisyen. Marlène Bastien pa yon politisyen. Marlène Bastien se yon fanm vanyan, yon fanm kouray, yon fanm detèminasyon ki toujou la pou nou, ki gen eksperyans, ki gen konpetans, men tou ki gen kouray pou l pran desizyon ki enpòtan nan lavi nou, ebyen lè li bezwen fèt. Ebyen, le 8 novanm, n ap mande nou pou nou fè kolonn. N ap fè apèl a linite paske se yon kanpay ki baze sou linite. Vini, vini, vini rasanble. Ann fè kolonn, paske se kolonn ki bat. Men nimewo telefòn e kèk dat enpòtan pou nou, pou nou ankouraje nou, pou nou vote bonè. Paske lè nou vote bonè, li pi bon. Men telefòn pou nou rele, pou nou bay yon donasyon, pou nou sipòte kanpay la, pou nou fè volontè, pou nou vin fè kolonn. Se 305 317 82 92, 305 317 82 92. Ann fè kolonn, sonje, se kolonn ki bat. 305 317 82 92. Ann eli Marlène Bastien, Punch 76, pou n al fè listwa nan konte Miami-Dade. Mèsi. Vwala, donk, jan nou te anonse, nou te genyen, nou te anonse ke nou te di nou ta pral fon ti pale avèk senatè Jason Pizzo ki avèk nou e senatris Brooke ki ansanm avèk nou. Donk, senatè, we know, donk, you know speak Creole. A little bit. A little bit? Yes. Bon, di bonswa. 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 Donk, you here. Sak pase? Sorry. Vwala, se senatè Jason Pizzo, distri 38, 38, se sa. Now, but it changes next week. Oh, it's gonna be changed next week. To 37, yeah. Tell the Haitian community, how are you? How you guys doing over there at Tallahassee? Well, I haven't shaved in a few days because Senator Book and I did a bus tour all the way from the Panhandle, far northwest of Florida, all the way through to Tallahassee, all the way down through Orlando, and then down through Tampa after Orlando, and then we just came here today right across from the West Coast. So we've been trying to get everybody to get out the vote. Voting numbers right now are really low, aren't they? So we're just trying to motivate everybody to come out and cast their vote. So it's such an important, amazing right to have in America. Since we know that you guys not, you are not running right now, you are not in elections. So why are you here today? To support who you gonna support today? So I support everybody that's exercising their right to vote. And what I mean by that is, we hear it all the time. Politicians only show up when they want your vote. Well, we're not running. We don't have an election. And so, bye-bye. And so we're here to show everybody that elected officials who really want to serve, want to serve all the time. So I didn't have an election this year. I didn't have an election in 2020. But we show up. We see all the people that, especially the campaign staff. I mean, they're here representing and working really, really hard. That's why we always bring Mr. Frosty to serve them. But, you know, you don't, we don't want to be those people that they always say you only show up during election time, right? Oh. So we do the work and then we show up all the time. Senator Book, we know, could you tell us which district are you representing? I represent Senate District 32 now, but next week it'll be Senate District 35, and we're so excited about some of the wonderful and exciting things. We've, like we said, been on a long, very long bus tour. He hasn't shaved in quite some time. Yeah. But you have Broward, you have cities in Broward I have Broward County. But the most important thing was when we got down to our home part of the world, Senator Pizzo said, let's go to North Miami, let's go see the people, let's go celebrate and get people out and get people excited to exercise their right to vote, come out and, like, let's celebrate what this means. This is an exciting time. We all have this right and we've got to be able to use it. We know that there's election for governor. Yeah. So what is your opinion for the governor? So I'm very honest about my opinion. Ron DeSantis says that Florida is free, free, free. Well, free is very expensive for most people in Florida. The cost of housing is too high, the cost of insurance, utility bills, even auto insurance. And it's free and it's great for the small amount of people at the very, very, very top. But for the most of the people that I represent, it's not. So I'm not supporting Ron DeSantis. I'm supporting Charlie Crist. Senator Book, do you have the same opinion with Senator Jason? I second everything he said, but I would also say that I think the governor is dangerous. I think that some of the things that he's done is really difficult. That's why Senator Pizzo has sued the governor, because there are things that are wrong, and your elected officials stand up, they stand in the gap, and they stand to protect you when there is real danger out there. And I think that it's wonderful, one of the wonderful reasons why I'm so happy to serve alongside Senator Pizzo, why we're doing what we're doing so that we can have a really strong body in the Florida Senate to fight for everyone's right. I don't think that your money should be spent going to Texas and taking 48 people from Venezuela and using them, right, as little game pieces and taking them up to Massachusetts. That's not treating people humanely. This is gonna be my last questions, but that question is gonna be for Mr. Pitts especially because he works with the Haitian community and he knows that the Haitian community likes him a lot. So since we have a lot of Haitians right now in this election running, could you tell the Haitian community, if you want to, so which particular Haitian are you supporting now? Which particular ones? Here's I must tell you, and I know you know this, especially on local races, I think it's sometimes unfair for officials at the state and federal level to get really involved, to get directly involved. It's very hard to run for office. And listen, there's people that I ran against that I didn't like their politics or who they were, but I appreciate and I respect everybody that's willing to serve for the right reasons. So I also know in North Miami, I'm going to pay very close interest and attention to the mayoral race next year as well. And I really want to encourage people to come out, you know, take the step to run for council, to run for commissions in North Miami Beach and North Miami, all over where it's available. So I don't think it's fair sometimes that for someone like me to go ahead and reach down and sort of interfere with those. The people need to decide, and it's how hard you worked and how well you worked to earn those votes. You know, if somebody gives an endorsement or they give them, you know, too much attention, sometimes people get to skip the line a little bit, and that does, you know, we're right across from the high school, right? And the kids are seeing this all day long, and they're seeing democracy in action, right? And if one of them want to run for office, I don't necessarily want them to think that, oh, it's all an organized scheme that everybody just picks who they want. I think the person who works the hardest and has the best idea should win. Look, I want anybody to decide, look at who is running and decide who best fits your values, your beliefs, and the things that you hold dear, and go out and the most important thing to me, I know this is true for Senator Pizzo, is get out and vote. Right now, walk your ballot into that ballot box, go vote. It takes 10 minutes. He did it today, I did it today. We want everybody to go return those ballots and come out and vote. Senator Pizzo, let's say that PBX TV, I mean, welcomes you, likes you, thanks you for what you have been doing since you get elected as a senator, Tallahassee. If you have a last word for the Haitian community, what would it be? Thank you. Haitian Americans in my district took a leap of faith, made an investment of their time and their vote, and I try to reward them and repay them every day with working very long hours, very often away from the wife and kids, to pay back that great honor that they gave me. So it's just mèsi. The trust, faith, and confidence isn't lost. There's nobody that works harder. Well, thank you, guys. Mèsi. Thank you. All right. Thank you. Voilà. Mesdames et messieurs, c'était He looks the same 4, 6 years later. It's amazing. I'm sorry. Donk vwala, medam e mesye, se te senatè Jason Pizzo e senatris Bourque ki t ap omwen fè yon ti pale avèk PBX TV Rezo. Donk se tout yon plezi pou nou te ansanm avèk ou devan Library North Miami an. Good afternoon, guys. This is Naomi Esther Blamire, your candidate for Florida Commissioner of Agriculture and Consumer Services. Listen, guys, this race is extremely important. A woman's right to choose is on the ballot. Our ability to live our authentic lives is also on the ballot. Our desire to live in an affordable state is on the ballot. The future of your children and your grandchildren is also on the ballot. What do I need from you? I need you to go to naomiblamire.com and donate today. Whether $3 or the maximum of $3,000, it will fuel our campaign and help us to win come November 8th. I thank you in advance for your support. Hubert Dubé, nou sou dezyèm semèn eleksyon an la, early voting. Kòman ou santi w nan prezant minit pandan w ap pale avèk PBX TV? Jiska prezan, mwen santi m trè comfortable epi nou di ke konstityan North Miami Beach yo mèsi pou tout sipò sa ke yo ba nou. E nou di yo kontinye fè menm efò sa toujou pou nou pote chanjman, pou nou pote chanjman o nivo North Miami Beach la, paske nou bezwen chanjman. Chanjman vle di kwa? Chanjman vle di pou nou retounen garbage lakay nou, pou nou bouke lè nou mete garbage yo deyò epi pou n ap rerantre l ankò. Chanjman vle di kwa? Pou bwa yo ki ap kraze vit machin nou, vil la, twalèt li pa fèt. Chanjman vle di kwa? Onètete, entegrite epi transparans pou montre kòman lajan City a ap depanse, paske nou travay di, epi pou moun menm ap banboche lavan taxpayer nou, ki pa nòmal. Epi moun, dezyèmman ankò, nou pa ka, nou di sa m te bezwen di l piblikman e mwen di l nan radyo e m ap di l nan televizyon. Aprè kominote a, tout mo inapwopriye ke lòt sektè a di an, nou di yo tout lòt kominote, Jewish people, Haitian people, lòt tout etnik yo, Jamaican people, African American, nou pote gran eskiz yo, sa angaje only opponent nan, men l pa angaje kominote ayisyèn nan. Mesye Dubé, nou an kèlke jou avan jou J a ki se madi, jis nan prezant minit n ap pale la, donk gen kanmenm dè Ayisyen ki yo menm poko deside pou yo al vote. Yon mesaj de ou menm nan kèlke jou ki rete pou madi 8 novanm lan, se kisa l ap ye ki pou omwen transande, travèse menm lespri moun ki poko pran desizyon pou y al vote yo, pou yo sòti pou y al fè chwa Hubert Dubé? De tout lè fason, sa w di an, se vre, nou wè sòti an timid, n ap ankouraje moun yo san yo menm p ap ka gen chanjman reyèl, p ap ka gen chanjman sistematik ke nou vle pote o nivo City an. Pou yo gen yon City ki bèl, pou yo gen yon City ki pwospè, nou oblije, m ap priye yo an gras pou yo sòti, pou yo vin vote 145 lan, e se nimewo 145 lan k ap pote chanjman reyèl o nivo City an e k ap fè yo kontan. Lè yo rele, yo p ap di yo pa jwenn moun, y ap jwenn yon moun pou yo pale. Lè yo rele nan telefòn, se youn nan rezon ki fè m bay private telefòn mwen. Ou pa ka jwenn mwen nan City a, w ap rele m nan private telefòn mwen, ap gen yon moun kanmenm k ap reponn ou, epi pou tande doleyans ou, epi pou n wè kòman nou ka rezoud pwoblèm nan ansanm. Raple nou nimewo punch ou, donk avan n ale. Nimewo punch number mwen se 145. 1 4 5, 145. Voilà, mesdames et messieurs, donk nou toujou an dirèk depi Library nan North Miami an. Donk nou sot pale avèk mesye Hubert Dubé ki li menm ap kouri pou seat 2 nan vil North Miami Beach. Donk PBX TV Rezo mande pou nou sòti pou n al vote Hubert Dubé nimewo 145. Ciao! Go vote! Let's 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 go vote! Nou se youn nan 300 000 moun ki gen stati pwoteje yo. Nou pa ka vote? Rele fanmi, zanmi, kòlèg travay, di yo be my vote, vote pou mwen. Si nou se youn nan 800 000 moun ki gen DACA, nou pa ka vote. Rele fanmi, zanmi, kòlèg travay, di yo be my vote, mwen pa ka vote, vote pou mwen. Se Marlène Bastien ki avèk nou aswè a, ki pote yon mesaj ekstrèmeman enpòtan pou nou. An 2019, lè m te enskri pou m vin Commissioner Miami-Dade County District 2, se konsèy nou m te pran. Nou te di mwen, Marlène, nou bezwen yon kandida pèp la, yon kandida ki pral defann enterè pèp la. Lè pèp la gen pwoblèm pou l gen aksè a lojman bon mache, lè pèp la bezwen travay, lè timoun yo nan pwoblèm, lè yo pran timoun nan men paran yo, lè grandèt yo vle pèdi kay yo, pou devlope pwogram pou grandèt sa yo pa pèdi kay yo, ebyen pou imigrasyon pou yo pa depòte nou, Marlène Bastien toujou la pou nou. Ebyen jodi a, m kanpe la pou m di nou tout, mete kò nou deyò, an nou fè konbit, rele youn di lòt, chak moun mennen 5 moun, chak moun mennen 5 moun. Ann al vote, ann al fè kolonn pou n al eli premye fanm pou reprezante nou nan distrik 2 a. E se pa nenpòt kèl fanm. Se yon fanm ki toujou kanpe pou nou. Depi se Tallahassee, li la. Devan biwo imigrasyon Miami, li la. Nan Washington DC, li la. Lè Prezidan Trump pran desizyon pou l depòte nou, voye tounen ann Ayiti, nou fè l pwosè, nou genyen, nou la. Marlène Bastien toujou kanpe la pou nou. Ebyen, jodi a, m ap mande nou pou nou sòti al vote. Si nou se youn nan moun ki gen DACA yo, vote pou 800 000 moun DACA k pa ka vote. Si nou se moun ki fè pati de 12 milyon ki san dokiman Ozetazini, anpil nan nou nan Florid la, yo pa ka vote, eben nou menm sitwayen ameriken sòti al vote pou yo. Si nou fè pati de plis pase 2 milyon moun ki gen TPS, yo pa ka vote, ann al vote pou yo. Nou gen jisko 6 novanm pou n al vote bonè. M ankouraje nou pou n al vote bonè. Vote bonè, mennen kèk moun avèk nou. Epi le 6 novanm, nou pral fè kolonn, konbit lan pral reyini pou nou eli premye fanm pou reprezante nou nan distrik 2 a. Punch number 76, nou p ap negosye l, nou p ap negosye punch number 76 la. Nou p ap pran nan boul malatchong, nan lòt boul malatchong. Punch 76 la, nimewo 76 la, se li pou nou vote. Pou enfòmasyon, pou n al vote, kesyon, pou nou fè volontè, men nimewo telefòn pou nou rele: 305 317 82 92, 305 709 73 73. Ann al fè kolonn! Konbit la ap rasanble! Ann nou rasanble konbit la! Ann al fè kolonn pou nou eli premye fanm diran lane de la fanm. Lane de la fanm. Ane sa se lane de la fanm. Nou pral fè kolonn pou n al eli Marlène Bastien kòm commissioner Miami-Dade County Commission District 2. Let's go vote! Let's go vote! Let's go! Say what? Let's go vote! Let's go vote! Let's go vote! Let's go vote! N ap di zanmi nou, n ap di zanmi nou, Sony Bell anfòm, mèsi. Nou deja ba l yon envitasyon espesyal pou l vin selebre avèk nou le 8 novanm 2022, kote nou pral fè listwa, nou pral eli premye fanm pou reprezante nou nan Miami-Dade County Commission District 2. I'm Mayor Daniella Levine Cava. I support Marlène Bastien for County Commission District 2 because for 40 years she's been on the front lines empowering women, fighting for safe neighborhoods and affordable housing. As your next commissioner, I will work with our mayor and every leader, as I've done in the past, to reduce the housing costs and expand the transit system. On November 8th, I humbly ask you to vote for me. Jacques Lespinasse, mwen w ap fè vizit menm jan avèk mwen, e se yon plezi pou mwen pou m di w ke kòm aktivite, vin kanpe la avè mwen, pa pè, paske m konnen se yon ansyen w ye nan kominote a, yon nèg kwè w, si pa t genyen w, pa t gen tout lòt nèg ki pase anvan yo, pa t ap gen tout angouman sa pou politik la. M remake politik la vin yon lòt jan ane sa a. Kisa w ka di pou nou? Li. Vire pou yo ka gade w byen, pou yo wè w, pou pèp la wè w. Politik la, li vire yon lòt jan depi apre eleksyon 2020 an. Youn nan bagay mwen menm ki reyèlman, tankou Ameriken an di, turn me off is the fact, etan Ayisyen, lè eleksyon fini ann Ayiti, Te m ranmase l bak, li pa janm fini. Se paske depi moun pa w la pèdi, w ap gade si w ka lage kò w Sendomeng oubyen pran ti kannòt lage w Bahamas ou bò isi a. Lè nou tande sa k ap pase an lakou Washington, nan yon peyi ki ta dwe papa demokrasi a, pou ta pran egzanp nan men l, bagay k ap pase yo pa kòrèk menm. Yon eleksyon depi 2020, li toujou la toujou. Tout yon bagay la kesyon poze. Eleksyon ou wè la, li kalm. Demen, si Dye ve, avèk wikenn nan, ou pral wè l chofe, paske tout moun pral wè yo rive nan final la. Nan dimanch, l ap heavy, pastè yo pral release fidèl yo, y ap kouri vini, paske yo poko vini. Donk, nou pa ka kouri di se Malèn, nou pa ka kouri di se Bien-Aimé. Because you never know. Toulède se moun kominote a, toulède se demokrat. Chak gen kliyan pa yo, gen moun ki renmen Malèn, gen moun ki renmen Philippe. Nòmalman, si w ap fè kanpay, w ap toujou ka di, daprè nouvèl ou tande, kandida pa m nan devan, paske nou deja genyen. Toulède kandida ba w menm son de cloche la. Donk, nou menm tou, nou kapab, si n serye avèk tèt nou, nou ka di, well, nou wè anpil aktivite ap fèt, m panse se entèl, m panse se lòt la. Men sa n kapab di, after jou, lè n rive madi, madi se jou de verite a. M swete ke apre madi, moun ki genyen an, oubyen yo, len ka mache sou lòt, pase men sou lòt, tankou nou wè foutbòl fin jwe, ou boksè a fè, nan nenpòt bagay, tout sa n te di yo eskize, se kanpay nou t ap fè, epi li ba nou yon pwaye de men, epi pou n avanse nan pwochèn eleksyon. Now, an mòd ameriken, yo di ankò, we are learning the process. Se yon pwosesis n ap aprann. M ta swete yo aprann yo byen. Se sa m gen pou yo. Mèsi anpil, Jacques Lespinasse. Mèsi. BPX TV Réseau, l'espoir de la culture haïtienne. Se nòmal pou m t avèk Jacques Lespinasse, pou m t al fè yon ti pale ak misye, pou m te mande l kòman aktivite yo ye. Nou konnen deja, non pa m se Jean Sony Zuilerion, di Sony Bèl Anfòm, PDG BPX TV Réseau, ki se l'espoir de la culture haïtienne. M te vin la, vin gade kòman aktivite yo ye. Donk, Tinò, mèsi. Malèn, mèsi. Tout moun ki te pran pa avèk nou jodi a, mèsi kanmenm. Ankò, reste branche, pa dekonekte. À la prochaine. Depi premye jou e ke mwen te deside pou m kouri pou pòs sa, e mesye Sony Bèl Anfòm pou sipò ke nou ba nou, avèk tout fanmi BPX la te kanpe dèyè mwen, e aswè a, m ap di nou, mwen vrèman pa gen mo pou m eksprime jan m kontan pou travay ke nou fè a. Avèk tout lanmou, avèk tout senserite, thank you, thank you so much. Dans la vie, granmoun pale fòk ou tande yo. Zòrèy pa oblije pi long pase tèt. Men, gon pwovèb ki di w, pito mize nan wout ou pote yon trè bòn nouvèl. Pandan mes 42 ans de carrière dans la radio et télédiffusion, mwen menm Jean Sony Zulerion, sa pa t janm enterese m pou m te gen yon stasyon. Fè yon medya, se pa yon bagay ki fasil. Ebyen, pandan epòk kowonaviris la, sa vin plis enterese m pou m fè yon stasyon, m fè l pou nou. Pitit la akouche, BPX TV Réseau. BPX TV Réseau emèt pa Ayiti an dirèk atravè lemonn antye. Li emèt nan tout telefòn pa yon app ke m prezante pou nou. Epi, l akonpaye pa plizyè stasyon televizyon, kit li ann Ayiti, kit li ann Ewòp, kit li ann Amerik, pou difize tout sa Sony Bèl Anfòm ap fè. Pwofitezan. BPX app TV Rezo, li enpòtan pou w aprann li, gade l, download li nan telefòn ou, epi kèlkeswa kote w ye, m ap toujou avè w. W ap enfòme plis. BPX TV Rezo, l'espoir de la culture haïtienne. Spesyal Eleksyon BPX News! BPX TV Rezo. Ak tout rezo li yo entèkonekte atravè mond lan ap prezante w yon seri deba nan kad eleksyon. Spesyal Eleksyon BPX News! BPX TV Rezo. Yon ekip repòtè ak prezantatè pral pase kandida yo nan bon laye pou konnen ki moun yo ye, plan ak vizyon yo pou kominote a. Yon sèl rezo, yon sèl ekip. BPX TV Rezo, yon referans.